Bonjou oubyen bonswa, tou depan de lè ou pral gad videyo sa. Se toujou yon plezi pou ti koze sou sante, gwosès, antre lakay ou avèk yon lòt videyo. Nan videyo nou jodi an, m vin pale sou yon sijè ki vrèman enteresan, yon sijè ke nou souvan poze m kesyon sou li. Èske yon moun ki ansent kapab kontinye alète bebe li? Lè ke n fin gad videyo sa pa bliye like, pataje, kòmante, se sèl fason ou kapab montre m ke ou apresye travay la. Ansent pandan ke ou gon bebe nan tete, se youn nan bagay ke anpil fanm pa vle tonbe ladann. Men depi ke fanm nan ap bay tete regilyèman nan 6 premye mwa yo, li gen mwens chans pou ke li tonbe ansent. Metòd sa rele metòd mama. Pa gen pi bon pase lèt manman, menm jan ke mwen toujou ankouraje nou manman pou ke nou bay bebe tete, li son byenfè pou ou menm avèk bebe. Ou ka bay bebe tete de 0 a 6 mwa, konsa tou ou ka kontinye alètman depi w gen tan jiska 1 an oubyen jiska 2 zan, paske li son byenfè pou ou menm avèk bebe w. La, nou rive nan sant sijè nou jodi an, men li enpòtan pou ke mwen te fè tout rale mennen vini sa a, pou m te rive jiske la. Èske yon fanm ansent kapab kontinye bay bebe li tete? Repons lan se wi li kapab kontinye bay bebe tete san pwoblèm, pa gen okenn danje ni pou bebe l ap pote an e ni pou bebe ke li genyen an. Sof, sa ki kapab enkyete manman an se paske pandan ke l ap bay tete an sitou nan premye trimès lan, lèt lan kapab chanje koulè e anplis tou lèt lan ka vin sale. Lè lèt lan sale konsa bebe an kapab vin arive sevre tèt li pou kò l. Èske nou la? Li ka vin sevre tèt li pou kò l lefè ke lèt lan li wè l chanje koulè oubyen tou li wè gou an vin yon lòt fason nan bouch li. Lòt bagay ki kapab enkyete manman se ke l ap remake ke lèt lan vrèman diminye nan bouch bebe an. E anplis tou, li kapab santi ke pwent tete li yo ap fè l mal. Se vi avèk modifikasyon oubyen transfòmasyon ki vin gen nan kò a ki fè ke pwent sen li yo ap fè l mal. Donk sa yo nòmal, ou ka kontinye bay tete alèz e menm lè bebe fèt tou, ou ka kontinye bay tete. Men sèlman sa ap mande w anpil enèji, ap mande w anpil enèji e anpil fòs pou pi byen nouri pou evite ke ou tonbe anemi oubyen tou ou genyen lòt feblès. Se videyo sa a ke m te pote pou nou jodi an. A la pwochèn, pa bliye like, pataje, kòmante.